Rankont ki pral fèt la, rankont ki pwojte pou mwa jen andedan Kingston, Jamayik, li rele rencontre au sommet. Lè yo di w rencontre au sommet, sa vle di se gran desidè yo, se pa aktè yo non, ce sont les décideurs internationaux ki pral di men sa nou pral fè e pa gen moun k ap anpeche nou fè l. Men pou rencontre au sommet a gen yon valè, fòk gen de dokiman serye, kredib, admis par tous, ke chak nèg ap konpare pou yo sòti yon rezolisyon kontrenyant. M vle pou tout moun siyen, konprann sa k ap pase la a. M vle pou tout moun pran nòt de mo tèm sa a, pawòl sila, koze sila. Gon mo nan diplomasi ki egziste andedan vant Nasyonzini, andedan vant Loni depi l akouche peyi w lan pwoblèm. Rezolisyon kontrenyant. Ou mèt te gen tout zam sou latè, nèg ki te fè erè sa a nan vi l, li anba tè l pa ka reflechi ankò, li rele Saddam Hussein. Mwen di rezolisyon kontrenyant. Sètadi sa k pral sòti Jamayik lan la a, nan rankont o somè, in this kind of summit for diplomatic partners, li pral gen yon enpòtans ke pa gen yon moun ki ka opoze a li. Ò, sou ki baz depa bagay sa fèt? Ebyen, gon pyès kout kanno ke premye minis ayisyen an, an lokirans Sa Majeste Lanprè, le Rwa, le PM Ariel Henry, tire sou Depatman Deta, tire sou Nasyonzini, li di Ayiti pa janm mande, antouka li menm, li pa janm mande pou gen entèvansyon twoup ann Ayiti. Donk, kominote entènasyonal la se mantè. Donk, sitou le président du monde libre en guerre actuellement en Europe contre la Russie, se yon gwo mantè paske nou tout ki la k ap tande a, Sony k ap mennen entèvyou a konnen 9 oktòb 2022. Men presize pou nou, pran nòt, pran nòt 9 oktòb 2022. Se pou tout Ayisyen rantre lakay yo resite dat sa tankou timoun ki pral desann sètifika. 9 oktòb 2022, 9 oktòb 2022, lettre écrite par le PM et tout kabinè a, tout kabinè ministeryèl la. M pa fè eksepsyon pou youn, tout nèg koupab o menm nivo e o menm degre. Paske on ne joue pas avec l'avenir, on ne joue pas avec l'avenir d'un pays, ni avec les rêves des citoyens d'un pays, ni avec le drapeau national d'un pays qui a versé son sang, jan ke sa fèt pou Ayiti a. Ki sa k rive? Mezanmi, genyen yon seri de etap nan diplomasi. Ou pa ka fè yo san ke ou pa genyen sa ke yo rele yon bòn Aristòt, sètadi ke san ke ou pa gen premye mach eskalye a. Premye mach eskalye a. Si ou nèg prezidan yon peyi, mwen di prezidan, m pa di PM, vous avez juré sur la Constitution de défendre l'intégrité nationale du pays, sa di ke 27 750 kilomèt kare a pou Ayiti, 9 780 000 kilomèt kare a pou Lèzetazini, 17 milyon de kilomèt kare a pou la Fédération actuelle de Russie ki te gen 22 milyon, li redwi aktyèlman aprè le dépeçage de 91, 90 à environ 17 milyon. Ebyen, fòk ou respekte sèman ou. Se poutèt sa yo separe premye prezidan de premye minis. Le président d'un pays, l'empereur, est le détenteur de la souveraineté nationale, et c'est en raison de ce principe clé institué depuis Grotius, Grotius, en diplomatie, sur la diplomatie au reprezante pa Louis Baudet, sa vle di ke lè w tande yon peyi egziste, li gen nan tèt li yon chèf deta, li gen yon reprezantan siprèm ki teste an jistis entènasyonal, ki reprezante, gen dwa siyen au nom de l'État de Thomas Hobbes. Donk, Ariel pa gen pouvwa sa a. Èske sa vle di, aprè 11, 12, 13 jen an, nou ka kòmanse wè yon dejèl de la sitiyasyon? Kòmsi gen yon bagay yo mande, yo di, ann al la, se la pou n ale, se la pou n ale, epi tou, nou. Non, se pa yon dejèl, non, yon chofaj sitiyasyon. Sa pral rèd, paske pral tou sa pral rèd, e m byen kontan pou vin avèk sa w di a la, Sony. Pou ke nou rive nan summit la, if you want to create the necessary atmosphere for a summit, pou kreye atmosfè pwopis a prise de décision, les mécanismes de la prise de décision nan yon somè, gen de etap ki pou franchi nan diplomasi a. Sony, ou pa sonje plizyè fwa nou fè analiz sou yon seri de misyon ki te sanble misyon tèt anba, misyon kraponnay. Se pa vre non, pa misyon kraponnay li te ye non. Misyon monte desann yon seri de anbasadè ameriken, don, pami lèkèl, yon nèg yo pral revoke, m pa konn pou ki rezon, y ap mande sa, sa fè mwen di w, pyès kannon la ke Ariel tire la, pa ti bagay piti non, Ariel frape de moun tankou Biden wi, paske Biden fè yon vwayaj espesyal swit a lèt sa, pou l al vizite Trudeau, pou l mande l tanpri ban m ti kout men, èske w vle pran tèt, èske w ap aksepte ke le Canada pran la direction du collectif des gens des forces armées multinationales qui devront se rendre en Haïti au terme, à la suite, après que PM nan, menm si se pa yon PM reyèl, ke pa gen lejitimite pou sa. Men ki sa k rive, PM peyi a, m sipoze ke PM nan gon bagay ke l pa vle siyen. M pral di w kisa l pa vle siyen an. Reyinyon o somè a gen pou fini sou yon rezolisyon kontrenyant ki pral kòmanse konsa, Considérant qu'à la date du 9 octobre 2022, l'État haïtien représenté en la personne de entèl entèl. Èske ou ka mete premye minis? Se kesyon degzamen m bay la. Premye minis ki lè? Ap di konpli. En la personne de, lè Jovenel mouri, 3 mwa apre fòk te gen eleksyon, 120 jou apre. Yo kite woulib fèt pa, y ap wè kote w prale. Yo di w 7 fevriye 2023 fòk gon gouvènman, pa gen gouvènman. An kalite de, vu que la conjoncture actuelle régnant en Haïti réclame et exige, selon la demande haïtienne, la présence de forces étrangères, depi ke w siyen sa ou deyò. Depi w siyen sa, ou se yon prezidan felon, pa gen prezidan. Men ou moun kiyès ki pral siyen? Kiyès ki pral siyen? Kingston. M tande ke Leta ayisyen sera reprezante pa André Michel. Sa k André Michel la? Sa l ye? Ki kalite l? M te kwè se yon avoka konplis de plizyè choz ki te kontribye kòm ajitatè, aktivis à la chute de Jovenel Moïse. Se yon diplomat misye ye. Donk se kounye a n ap vin konprann poukisa zòt rebay viza. Mentnan, kiyès ki pral siyen? Paske le ministre des Affaires étrangères ne siège pas aux réunions au sommet de chefs d'État. Men pwoblèm nou, nou mache chèche pou nou jwenn nou menm Ayisyen.